Bonjou. E mwen salye tout moun ki chwazi tande videyo sa. E ou kapab swiv nou nan Facebook, Konsèy pou moun ki marye e ki poko marye e la fami. E sa m kapab di nou, kòmantè nou trè enpòtan nan pwogram sa. Alò, pa ezite fè l. Chache paj konsèy pou moun ki poko marye e ki marye e la fami. E nou t ap trete yon sijè deja sou konpòtman paran yo anvè timoun yo, kote nou wè ke gen anpil timoun e papa manman ki soufri anpil. E se poutèt sa nou envite w a swiv pwogram sa. E kisa nou kapab di, jodi a nou gen yon trè bèl sijè ki se yon erè ou pa ta dwe fè. E n ap gade se sou sèlman n vle baze sèlman sou timoun yo. Lè nou pale de timoun, nou wè adolesan tou ladan l. Nan premyè pwogram nou, nou te di, e timoun yo, ti adolesan yo, nou dwe ankadre yo. Ankadre adolesan yo. Paske gen de timoun ki sòti ansent a 10 an, 11 an, 12 an. E lè timoun nan li sòti ansent a laj sa yo, li pa bon pou li ditou, paske li poko prepare pou sa. Se sa k fè ou menm, paran, m ap di yo, mieux vaut que prévenir, mieux vaut prévenir que guérir. Paske nou kapab prevenir sa dabò. Se sa k fè m toujou di, nou dwe pale timoun yo de sa ki gen nan lavi a, lavi fi avèk gason, kote gen de lè nou timid pou nou pale timoun nan kisa ki gen nan lavi a, ou menm kòman lavi pa w te pase, sa yo trè enpòtan pou timoun nan konnen. Paske si timoun nan pa konnen bagay sa yo, se sa k fè m di w, li prale deyò, li pral konnen yo deyò, e lè l ap konnen yo deyò a, l ap gentan twò ta. L ap gentan twò ta paske l ap gentan fè anpil bagay ke ou menm, lè w panse se yon timoun ou gen lakay ou, epi se yon granmoun ou gentan gen lakay ou. Se sa k fè nou di w fò prevni moman sa yo, pale timoun nan, paske imajine w, imajine w, nou kapab di, mwen m konn wè timoun ki ansent de 10 an deja, e lè lòt ti sè a, lè lòt gran sè a pale ti sè a, pou l pa fè sa, ou konn kisa l di l? Li di konsa, non, ou pa ka pale m ou menm, paske ou menm ou te fè menm bagay la tou. Kidonk, gen yon bagay ki di konsa, ti pwason an, li toujou swiv kouran. Ok, kòm m te toujou di nan pwogram avan, se pa kale timoun nan ki pral fè timoun nan vin yon moun demen. Sitou, lè timoun nan nan laj adolesan, li wè gen ti zanmi n ap renmen, li menm tou li ta renmen fè ti renmen tou paske li vle konnen kisa ki gen nan sa. Enben, lè ou aprann timoun nan gen yon ti mennaj, swa li di w sa, oubyen ou aprann nan bouch lòt moun ke li gen ti mennaj, pa kale l, pa bat li, paske gen de paran depi yo tande timoun nan gen yon ti mennaj yo kòmanse kale l, yo kale timoun nan, yo kale timoun nan kòmsi sa pral fè timoun nan pa fè sa. Okontrè, okontrè lè w kale timoun nan pou yon gason, pou yon bagay, li fè sa pi rèd. Okontrè, li vin plis renmen gason an. Si l pa t ap renmen gason an, li vin pi renmen. Men si w pran timoun nan, ou kòmanse pale avè l, ou kòmanse di l men sa ki genyen, kòmanse chache konnen ti gason sa ki renmen avè l la, kiyès li ye, ki jan de paran li ye, ou konprann, pou ranje sa. Paske sinon, se pi mal l ap vin pi mal, se pi gwo, pi gwo erè ou te kapab fè. Se pi gwo erè ou te kapab fè, kouri, pi gwo erè a se kouri al marye timoun nan. Sa vle di al marye timoun nan, sa vle di sa pral korije defo sa a ki te fè nan lavi timoun nan. E poutan, se pa janm vre. Swa ou kouri marye l oubyen ou mete l deyò. Tou lè de bagay sa yo, youn pa bon. Paske mete timoun nan deyò, si l pa gen yon fanmi pwòch ki pou resevwa l, imajine w, li pral kay yon zanmi, yon enkoni ke li pa ta dwe al lakay li, kounye a ki pral fè timoun sa tonbe nan twou, ki pral fè timoun sa fè de seri de bagay ki pi mal e li p ap ka, li p ap kapab. Li pap kapab rekipere lavi l ankò. Li pap kapab. E si w kouri marye l, se pi gwo danje. Imajine w, timoun nan kapab nan 1 an, 1 an maryaj, 2 zan, 3 zan maryaj, li divòse. E maryaj se yon bagay pou lavi. Se yon bagay ki vin pi mal pou li paske li p ap ka tann lè pou l ta tann nan, pou l ta fè yon vrè relasyon. Paske li pa gen moun ki pou soutni l, paske li pa gen yon pèsòn moun ki kapab ede li a jere mantalite li, a jere santiman li. Imajine w, ou marye yon ti adolesan 12, 13, 14 an, paske mwen menm m wè sa deja. Se paske m viv sa deja. Tout sa m ap pale yo, se paske m viv yo deja. Se pa mwen menm pèsonèl ki viv yo. Men m viv yo atravè de lòt moun. Gras a Dye, m te gen yon bon manman, li te toujou konn ap pale nou lè nou te timoun. Tout bagay li tande nan lari a, l vin di nou pou n kapab fèt atansyon. Imajine ou marye yon ti adolesan, li pa menm konnen kòman pou l jere tèt li, alevwa l a konn kòman pou l jere fwaye l. Paske se pa laj li, li pa konn kòman pou l al trete mari l. Kounye a depi mari a sòti, li pati l al travay, kisa l fè? Li menm se televizyon l pral gade, li pral fè lòt bagay, li pral fè lòt ti bagay jwèt, paske se jwèt timoun nan konnen nan laj sa yo. Epi sèl sa w tande a, divizyon pral met pye. Li gen dwa pa menm dire 3 mwa maryaj, li gen dwa pa menm dire menm 6 mwa marye. Imajine w. Men si timoun nan, li ansent epi ou fè moral li gade l lakay ou, esplike l kòman lavi a ye, si l gen bon santiman, tande, si l gen bon santiman, l ap konprann w ap ede l rekapasite, lè l fin akouche, l ap pral kontinye etid, l ap pral kontinye etid li, l ap kontinye etid li jiskaske l fini. Li pral reprann li ankò. Li pral reprann lavi li. Li kapab sòti yon moun demen e l ap remèsye w sa. L ap remèsye w sa pou tout lavi. Paske timoun nan, menm paske nou toujou di, timoun jodi, granmoun demen. Paske timoun nan li menm ki timoun kounye a, ou menm ou pral vin granmoun, ou pral vin gen, ou pral vin rive nan yon moman ou p ap ka itil tèt ou ankò. Kounye a imajine w timoun sa w te fè mal sa, kounye a li toujou ap nouri sa nan tèt li, mal ke w te fè l la. Lòt bagay ankò, m dakò ou kapab responsab li avèk tout pitit li, men pa bliye ou pa ka pran responsablite ti bebe sa pou kont ou, paske ou konn kisa k pral pase pou li, lè ou pran timoun nan pou li, li p ap gen ankenn eksperyans de timoun nan e l pral panse sa l te fè a te bon. Men si timoun sa ou fè l pran responsablite manman l, menm lè w ap ede l, w ap soutni l, li pral lekòl, se vre, men avèk yon limit, paske li menm fò l kapab, timoun, ti bebe sa l te fè a, fò l kapab pran responsablite pa l, pou l wè kòman sa pa dous leve timoun, kòman sa pa dous, pou l kapab pran eksperyans, pou l kapab pran tèt li, pou l pa al pote lòt ba ou ankò. Paske si ou pa fè l fè eksperyans sa, kounye a kisa l pral fè? Li pral vin konnen sa l te fè a te bon. Kounye a la, chak lè li sòti, kounye a li pral panse se ti demwazèl li ye toujou, l ap toujou fè menm bagay la, e l ap toujou pote timoun ba ou. Se poutèt sa, ou pa dwe pran responsablite timoun nan nèt pou ou. Paske li menm, li dwe jere pati pa l la. E yon lòt bagay ankò, m te kapab di nou, e enstwi timoun nan, enstwi timoun nan nan chemen Kris, se li menm ki pi bon bagay la. Lè ou kòmanse enstwi timoun nan, timoun nan kòmanse ap aprann, gen de bagay ki bon, gen de bagay ki pa bon, gen de bagay li dwe fè, gen de bagay li pa dwe fè. Sa ede anpil, anpil. Gen manman timoun nan, timoun nan sòti ansent, kwake timoun nan ansent, nou pa ka di timoun ankò, adolesan ansent, e yo tonbe bat li, yo bat li nan tèt, yo bat li nan tout kò l, yo bat li ata nan vant li, ki pa bon, ki kapab koze yon gwo maladi nan timoun nan, k ap fè l anpil, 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 anpil pwoblèm. Epi tou, ti konsèy m te kapab di nou, pa avòte. Pa avòte timoun nan, paske se yon gwo peche li ye devan Bondye. E ou pa konnen si se te yon sèl la ou ta pral genyen, epi imajine w ou avòte timoun sa, e Bondye fache anpil avèk nou. Ou menm paran k ap konseye timoun ou avòte, li pa bon. Ou menm papa k ap konseye pitit ou avòte paske ou ta vle pou li kontinye karyè li, hein, se paske pifò moman ki pase yo se poutèt sa, paske nou pa vle timoun nan pèdi karyè lekòl li, karyè inivèsitè li, entonces, sa toujou pase, nou vle pou timoun nan avòte, men li pa bon. Pa maltrete pitit ou, paske ou konn jodi, ou pa konn demen. Ou menm pitit, renmen manman w. Renmen manman w ak papa w, paske de èt sa yo pa gen pri. Menm lè yo te fè w di mal, lè w te piti, pa genyen yo rankin. Paske moun sa yo, ou pa ka retire yo nan ou paske se pwòp ou menm san w yo ye. Si w nan pozisyon pou ede yo, ede manman w, ede papa w, pa doute fè sa, paske se dwa pa w. Se dwa pa w pou fè l. Se nan san w sa ye. Pa abandone pitit ou. Ou menm gason, pa abandone pitit ou. Ou pa ka, ou ka abandone madanm ou, men ou pa ka abandone pitit ou. Paske se san w li ye, se timoun ou li ye. Pa kite san w soufri. Pa kite san w soufri. E si ou ta gen dout de si pitit la se pitit ou, si pitit la pa pitit ou, miye vo ou chache fè yon ADN pou san w pa soufri. Sa manman w te fè w pase, sa bèlmè w te fè w pase, sa pwòp manman w ou sòti nan vant li te fè w pase, sa pa enpòtan ankò. Si w gentan gran w ap travay, ou ka ede yo, ede yo. Pa gade rankin, pa fè ògèy, paske gen de lè ògèy fè nou pa ka rive lwen. Paske lè w ògeye, kounye a w vin panse ke non, m pa pral bese tèt mwen devan moun sa, m pa pral bese tèt mwen paske m sonje kisa l te fè m, m sonje l te konn fè m soufri anpil. Men, bliye bagay sa yo. Viv jou w ap viv la. E ou menm paran, gade pitit ou byen. Paske se san w li ye, se pou ou li ye. Se benediksyon timoun yo ye. Pa maltrete yo. Paske tout sa w fè nan lavi a, w ap peye l kanmenm yon jou. Renmen manman w, renmen papa w. Ou menm gason, si se ou sèl ou menm manman w genyen, li pa gen pitit fi, gade, fè travay toulède, si se kòmsi ou te fi, ou te gason. E si manman w malad, pa meprize l, pa imilye l. Hein? Gen moun depi yo konnen manman yo malad, yo konnen papa yo malad, yo imilye l, pa imilye l. Pran swen yo, gade yo, paske Bondye va ba ou rekonpans. E se la nou rete pou jodi a, e nou gen lòt pi bèl pwogram ankò, ki se jèn fi ak jèn gason k ap renmen. Ki atansyon ou dwe fè? Ki siy ki kapab ba ou pou wè si fi sa renmen w, pou wè si gason sa pa renmen w? Paske tout sa ki fèt an jwèt pandan w renmen, li pral vin yon reyalite lè ou marye. Lè nou renmen, nou dwe gen respè epi konfyans. Ebyen se tèm sa m kapab, ou kapab swiv nou sur YouTube, Facebook, kòmantè ou trè enpòtan. Kòmantè ou trè enpòtan pou pwogram sa. N ap tann tout moun e ou kapab enskri tou nan pwogram sa. Mèsi a tout moun ki t ap koute. Se te zanmi w, Suzette Jo Martino. Ou kapab tande mizik yo tou, ki trè bèl. Albòm nan deja an vant an Frans, Ozetazini, tout kote. Mwen salye w nan non Jezi. Babay.